Bonjou, bonswa. Non pa m se Samy Message, SBS RTV. Sa fè kèk jou ke nou pa pwodui de videyo tutoryèl pou ke nou kapab ede w konprann e pale w de kèk lojisyèl nan kesyon enfòmatik. Bon, jodi a ke nou jije bon pou nou te kapab pote yon videyo ki pral pale w de TeamViewer, TeamViewer ki se yon lojisyèl dasistans a distans pou Windows et autres. Kèlkelanswa sistèm deksplwatasyon, ou kapab itilize TeamViewer. E kèlkelanswa sistèm deksplwatasyon, ou kapab entèkonekte TeamViewer antre yo. Se yon lojisyèl ki gen yon potansyalite e ki trè itil, ki pèmèt ke ou rete konekte avèk yon kantite de periferik, ke l te telefòn, ke l te tablèt, e kèlkelanswa sistèm deksplwatasyon diferan. TeamViewer genyen de vèsyon, gen yon vèsyon gratwi, gen yon vèsyon peyan. Fòk nou konnen ke tout vèsyon gratwi, se vèsyon ki toujou limite. Genyen yon sètèn de posibilite ke ou pap jwenn nan yon vèsyon gratwi ki diferan de yon vèsyon peyan. Men sa pa vle di ke pou otan ou pa kapab itilize vèsyon gratwi TeamViewer la. Paske nan enstalasyon an, l ap mande w èske se pou yon òganizasyon ou dimwens yon antrepriz. Otomatikman ou chwazi yon òganizasyon oubyen yon antrepriz, li mande w fòk ou kapab anrejistre lisans lan. Men ke w ap itilize l a fen pèsonèl, lisans gratwi a, ou deja genyen l, ou kapab itilize l. Lisans gratwi a, li pèmèt ou fè a 80, a 70 pousan sa ke ou fè nan vèsyon peyan, gratwi a li pèmèt ou fè l. Se konekte a distans avèk yon lòt periferik, avèk yon lòt òdinatè, e kèlkelanswa kote ke l ye a, vèsyon peyan fè l, gratwi a fè l. Men sa kapab rive, ou pral eseye jije pou kapab antre nan konfigirasyon TeamViewer la pou kapab fè de konfigirasyon ki pral pèmèt ke ou sekirize done ke ou genyen, ke ou pral genyen pou pase antre òdinatè pa w la avèk yon lòt òdinatè ki ap fèt pa mwayen entènèt. E se tout sa ki fèt pa mwayen, tout pataj k ap fèt pa mwayen entènèt, genyen de risk ladan l, si toutfwa ke ou pa konnen kijan pou jere kontwòl aksè de sekirite pou kapab sekirize done ke w ap pataje via entènèt. Chak lojisyèl genyen yon IP. Menm jan òdinatè ke w ap sèvi a li gen yon IP. Men, pou sekirize òdinatè ke w ap sèvi a, ou kapab chanje IP sa an IP fiks. Menm woutè entènèt ke ou genyen ki branche lakay ou a, li gen yon IP. Pou sekirize l, ou kapab chanje IP sa an IP fiks, ki pral se yon IP pèmanan. Paske IP ke òdinatè a genyen an, lè ke w poko chanje l an IP fiks, se yon IP a nenpòt ti mizajou ki fèt, otomatikman IP a chanje. Paske IP sa, sèvè k ap jere mizajou sou lojisyèl la, se li menm ki mizajou IP sa pou ou. Men otomatikman ou kreye IP fiks lan, se ou menm ki gen aksè avèk IP sa ou kreye a, se jis pou kapab mete yon entèdiksyon de kontwòl sou periferik ke w ap itilize a.